Sa m sot wè a vre men. Ah. Genlè chak jou n ap pati pou mwen. Ou vin mwen pou te kontan? Malonèt bat kò l. Fè ti ba pou cheri. Bonswa, bebe. Bonswa, mon amour. Sa va? Anfòm. Trè byen. Sa pase, kòman jounen an te ye? Ou konnen nou sot fè yon ti pati ansanm avèk fi a. N al gade, n al gad moun k ap pase pa sa, men e pa anyen li grav pa Ok. Apre sa, tout bagay ok? Ya, tout bagay ok, wi. Bon, sa va? Ya, e ou menm, kòman sa ye? Anfòm, ou pa manje ankò? Non, m poko manje. Ou poko manje, bebe? Sa w pote pou mwen? Sa m pote pou ou? Ah. M bo tèt mwen pou ou. Ah, baby, ou deja pou mwen deja. Epi, kisa w vle ankò? M panse w te sòti, ou te ka pot kèk ti bagay pou madanm ou. Sa pa t ap anyen non. Konbyen fwa w sòti ou pot mwen? Oh, baby, lè m sòti m pa pot pou ou. Ti bo sèlman pot mwen. Ah, baby, e pa vre m konn pot boksè pou ou. Boksè? Lè m ap pote yon izo moto pou ou. Ay. Ok, chéri. Ya, e mwen pase pandan m nan wout la la, men chèf travay la rele m, m resevwa yon apèl e. Pou kisa? M ta pral fè plizyè tan de, plizyè jou men m pa konn si. Kòman plizyè jou a, bebe? Kòman sa? Men m pa travay a tèt mwen, cheri. Travay la rele w pou travay? Travay la ki, ou konnen se pa yon travay ki kòmsi yon sèl kote, detanzantan m toujou ap fè ti deplase. So yo di nou ke n ap fè yon ti deplase pou 3, 4 jou. Mwen pa vrèman deranje. Sa w di m la bebe mwen kòman sa ye mwen menm m ap ret la pou kont mwen? Men kisa w vle m fè bebe? Pa ale? Tèt chaje. Non m pa di sa. Kilè w prale la menm? Men jodi a menm, non m ap tou. Jodi a cheri, ou wè ki lè l ye la? Kòman jodi a? Se travay la, ou konn se pa machin m pral peye, se yo menm yo gon kote y ap tann mwen epi pou mwen jis ale chèche. An m oblije deplase kounya? Wi, m pral al fè valiz mwen, mete 3 mayo ladan l non, epi, paske m p ap sòti tèlman lwen, se jis travay sa mwen fè. Tèt chaje, gad yon koze, men m al fè valiz ou pou ou. A cheri, kè m gentan pa kontan la. Ou pral manke m dadi, kè m gentan pa kontan. Ale vit cheri, m ap tann ou. Dakò. Baby men, m pa retire tèlman anpil paske w te di m yon 4 mayo, 2 3 pantalon. Tèt chaje. M met yon bagay de nouvo nan valiz la pou ou wi. Kisa cheri? M mete 15 prezèvatif pou ou pou w sòti. W ap fè plizyè tan deyò. M pa konnen petèt ou gen dwa tante gason ye. Tante de kisa bebe? Kòman tante de kisa cheri? Ou pa wè de kisa m ap pale w? Padon pou, anben, sa vle di ou vin teste w ap teste m oswa? E pa teste m ap teste w cheri, li pa enpòtan, m mete prezèvatif lan pou ou paske ou gen dwa al fè de twa bagay, m pa konnen. De travay? Ou ta renmen m fè de travay? M pa di sa bebe. Men antouka m mete l pou ou, pa enpòtan. Bon, kòm ou mete l, m ap pati avè l. M mete l pou ou cheri. Dakò. Ebyen, m ap tou deplase men epi. Oh oh! Kounya menm manje ou pa gentan manje a non. Non, m ap tou deplase. Alò koze mezanmi. Tèt chaje. Baby! Baby! Wi! Sa w konnen m t ap di w la cheri? Nan 15 prezèvatif m te mete nan valiz la pou ou a, ban m 5 ladan l, m ap bezwen 5. 5 pou m lè m nan kay la, paske m ka tante. Tante de kisa bebe? Tante de tou bebe. Imajine w mwen nan kay la, ou p ap la. Pandan se tan m ap fè soti a? Pandan w ap sòti, bon bebe, imajine w pral fè plizyè jou deyò. M met 15 nan valiz ou a pou ou, men w pran l w al ansanm avè l. 15 nan m te ba w pa al ansanm avè l, donk ban m 5 ladan l. Ba w 5 ladan l? Wi, ban m 5 ladan l. Non, non, mwen ladan l. Kòman w pa vle?